Bonjou tout moun oubyen bonswa tout moun. Jodi a mwen pral moutre nou kòman nou ka fè cheve nou bèl menm jan avèk Prince lan. Ok? Ok, avan nou kòmanse, make sure baby a manje, dòmi pa nan zye l, epi mete yon cartoon oubyen ABCD, yon bagay nou konnen timoun nan renmen pou li ka rete pou jiskaske nou fini fè cheve li. Ok, an nou ale nan videyo a la kounya la. Pwodui yo mwen pral itilize nan cheve Prince Benji. Ok, nou ka jwenn sa yo nan Walmart oubyen Walgreens, oubyen ou ka itilize sa ou vle, sa ou genyen tou, ok. Sa se pwodui mwen itilize anvan pou m ka demare cheve bebe an. Mwen spray li anvan. Lè m fin spray li, mwen pase dwèt mwen ladan, oubyen ou ka itilize yon peny pou demare cheve bebe an. Ok. Kounya ou mete moisturizer a ladan, apre sa ou fè menm jan, ou rale l, ou pase dwèt ou ladan, oubyen ou ka rale l avè yon peny. Ou fè tout nèt konsa menm pou jiskaske ou fini. M pa konn si m te di moisturizing nan byen, m panse l rele moisturizer. Se li w ap mete nan cheve an. Apre sa ou just pase men w ladan, oubyen ou rale l, ou fè l nan tout cheve an pou jiskaske ou fini nèt. Si ou pa ta gen detangler a, bagay ki pou demare cheve timoun nan, sa ou ka fè, ou ka achte yon spray bottle ki se yon bottle, yon ti bottle. Apre sa ou mete dlo ladan, ou ka mete leave-in conditioner ladan. Leave-in conditioner a se lè ou kite leave-in conditioner, ou kite l nan cheve ou, kòmsi se yon krèm li ye, but ou kite l nan cheve ou. M pa konn kòman w di sa an kreyòl. But leave-in conditioner a, ou mete li nan ti bottle ki gen dlo an, and then apre sa ou ka mete yon ti lwil ladan. Ok? L ap fè menm bagay la, ou shake li, ou souke l, l ap vini menm jan, l ap still demare cheve timoun nan. But si w gen yon lòt moisturizer ou vle use, sa se ou menm, ou ka use sa w vle nan cheve timoun nan. Ok? So, sa se sa mwen te fè pou Benji. Epi tou li te travay, m te wè l byen bèl. M di konsa, why not share l avè nou? Anyways, w ap fè sa pou jiskaske ou fini. Anyways, mwen di anpil mèsi, mèsi avè nouvo abone m yo. Paske mwen m gentan nan 300 konbyen, mèsi, mèsi anpil. E ou menm k ap gade videyo sa ki poko ale abone, m ap mande w ale abone silvouplè. Ede m pataje, epi share, share, share. Pa bliye bay videyo sa yon dwèt. Ok, like videyo sa pou m ka fè pi bèl videyo. Ok, mèsi. An fini, oubyen, well, men look la, vwala. Look la fini, so, mèsi anpil. Epi tou, fin gade rès videyo a. Mwen gen yon bèl ti videyo at the end pou nou. Alright, m pale twòp. Mèsi, mèsi. À la prochaine. Bisous. Hi. Hi. Hi, sweetie. Let's go. Come on.